Kòman rete goute goute. Don Kato, Don Kato an dirèk. Kòman rete goute goute. Je t'aime, si t'es loin de moi. Kòman rete goute goute. Kòman rete goute goute. Don Kato, Don Kato an dirèk ap gade m la. Don Kato, se atis la k la. One love, bro. One love. Ou mèt fè moun yo pè toujou, konnen nou menm. One love, Don Kato. One love. Ou konn ba yo, Don Kato. Don Kato konn ba yo. Atis pou atis, se one love. Politik pou politik, jan w vini an, konsa n ap pran l. Sa Don Kato a te dèyè Sweet Micky an 2000, an 2000, an 2000, an 2010, 18, 17, 18. Sa Don Kato a te dèyè Sweet Micky a. Don Kato ap di, mare yo, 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 doulè. Simon gad motherfucker a. Misye dèyè m nan l ap chante. E ak kòd la pou vini pou mare m motherfucker. Ou pa ka dèyè m nan m devan w ap chèche m pou w ap chante. Se chante w ap chante ou mèt kouri tou menn. Ou pa ka chante. Se vini pou w vini pou w vin pran El Michele. Se vini pou w vini pou w vin chèche El Michele. Epi sa k pa kontan, si se aswè a w sezi, ou poko sezi. Sa k ap vini yo pi rèd ke sa k la. Paske se pa tout moun ki la. Se tout peyi a ki konn sa n fè pandan 5 an. Donk si se vini w ap vini, Don Kato, mete dechay nan langyèt ou poko ka vini, kolangyèt marenn ou poko ka vini. Chalmas ala kote gen koze papa. Ou gen 2 minè, ou gen 2 minè pou ou. Paske se la fèt, se lanivèsè, se lanivèsè de la TNS. Ou sou 2 minè? Èske w ka akonpaye m? Èske djaz la ka jwe mizik sa? Tande wi, tande m, tande m. J'ai mon complet neuf. Nasyonal ap chante pou mikwo l kanpe. Tonnè boule m se opozisyon k rive nan langyèt nèg yo la. Erezman se yon demokrat mwen ye, m pap di nou anyen. Pou yon vedèt entènasyonal, e pa Tiancito non k la. E pa Roberto k la. E pa Shabba k la non. Ou pa wè kiyès ki la? El Michele! On ti motherfucker w ye monchè. Bondye ka frape epi w lage yon kaka entèripsyon nan bouda mwen. W ap ban m blakawout pandan prezidan di kouran 24 sou 24. Ou ban m blakawout. Wi! Wi! Epi sa k pa kontan. Tande non. M fè prè de 20 tan m kontwole sèn mizikal la. Pa gen pèsonn ki di nou yo te fò. Depi 88 jiska kòmsi 2003, 2004, si yon djaz di w li te bon, konnen nan manti l ye. Pa t gen de djaz nan peyi a. Te gen yon sèl djaz. Li te rele Sweet Micky. Ou vin mal n ap wonfle w. Ama! Epi kounye a la, nou vin poze, nou fè yon ti ralanti. Ansito kite djaz, Alex kite djaz. Nou fè yon lòt djaz, nou rederape an 2008, 2009, 2010 nou kandida a la prezidans, 2010, 2011, nou genyen prezidans la. Dayè e pa nou k genyen, moun ki vote yo genyen paske mwen menm se yon pyon m te ye. Se yon pyon m te ye e jiskaprezan m pa anyen, m se yon pyon. Se yon sèl bagay m di nèg k ap eseye fè m pè vin pran wòch y ap voye wòch yo. Tou pran wòch yo foure yo nan koko manman yo. Wòch p ap fè m kouri, wòch p ap fè m kouri, rezo sosyo p ap fè m kouri, pa gen kaka konsa. Pa gen kaka konsa. Vin a mitrayèt ou. Vin a mitrayèt ou epi n ap pale. Se pou wòch bagay sa yo bon. Ou twò janti. Ou se yon bon ti bagay, ou vin a wòch. Ou vin a wòch. M ta swete w wè sa m di w la. M te fè lekòl gratis pou nou, nou pito voye wòch, nou pito boule kawotchou. Nan lekòl gratis la, ou te ka aprann anglè, ou ka aprann espanyòl. Jan m ap chante an anglè a, e konsa m chante an espanyòl. E lè m al an Risi tou, m ap tcheke fanm Vladimir Putin nan, se Russia m pale avè li. Ha ha ha. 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 Epi pandan peryòd 2011, 2016 la, m te fè yon fèt, m te fete 25 an Sweet Micky a. Men lè Sweet Micky, lè prezidans lan fini an 2016, m pa t konn sa pou m te fè. Men m te gen yon seri de moun m te byen pale avè yo, tankou Ti Lili, Ti Lili gwo twou, nou konn Ti Lili? Ti Lili, Ti Pyè, Ti Pyè sibvansyon, Ti Mona tout koulè, nou konn Ti Mona tout koulè. Lòt jounal la k ap pran pòz l ap ekri franse tout tan, ki gen chèk sibvansyon nan men l epi y ap pale Mateli mal la. Yo poko janm montre yon chèk Mateli. Yo poko janm montre yon ti chèk mwen. Yo poko jwenn yon ti chèk mwen. Chèk pa yo la nan mouda yo, yo montre chèk yo sou rezo sosyo yo, yo bloke rezo sosyo yo nan mouda Sweet Micky. Nou kaka pwèt. Nou kaka. E yo pap janm jwenn chèk mwen. E pa stil mwen. Travay m konn travay. M fè moun renmen m. M fè moun renmen m. Tonnè boule m gen plis gason k renmen m ke fi. Tèlman moun renmen m. Gen gason k ap ekri m sou WhatsApp, m oblije di yo, calme-toi mon frère, calme-toi. Yo di m se la bande qui t'aime, m di l calme la bande, dis à la bande de descendre, les choses sont difficiles au pays, calme-toi. Fi renmen m, gason renmen m. Gen de fwa m ap reflechi, m pa konn sa pou m fè. Si pou m pran yon fi, m pran yon gason. Gen de fwa m oblije fè L A la G O T go la. Antouka, jèn gason k bezwen rive yo gade sou mwen. Gade sou mwen, pa janm pè moun. Pa kite moun di w sa w ka ye. Moun nan pa konn sa w gen anndan w. Pa okipe kokorat yo. Yo pa ka di w sa pou w ye. Sa pou w ye a fò l soti anndan w. Si l pa sot anndan w, ou p ap janm yon mèrd. Sa m ap fè la a, li pa nan liv, li pa nan inivèsite. Se anndan m ki bon. E sa k fè m ap di nèg k ap voye wòch yo, si yo te ka pwofite lekòl gratis la, al lekòl gratis. Ou gen pou wè nan sekirite mwen, tout nèg ke m kotwaye, sa k ka al nan inivèsite, tout ale. Anpil ladan avoka jodi a, anpil ladan yo fè syans politik. Tout nèg ki bò kote m. M pa ba yo 1000 goud, m pa ba yo 2000 goud. M ka ba yo 1000 goud pou yo achte yon bagay pou yo bwè. M pa ba yo 1000 goud pou yo mache dèyè m. M akonpaye yo. Paske fòs yon jèn gason, fòs yon jèn fanm, se la l ye. Se pa la l ye. Gen yon pakèt nèg la ki gen gwo ponyèt, gen yon pakèt nèg k ap bat fè. Yo gwo nèg. Yo pa ka rive sou mwen. M twò gwo nèg. Men gwo nèg pa m nan se pa nan ponyèt li ye. Depi w vini m ap frennen w avèk pawòl paske tèt mwen bon, m t al lekòl, m poze, m klè, m pa gen hèn nan kè m, m pa rayi moun. Nou pa janm tande m ap pale Moyiz Janchal mal, sa p ap janm fèt. Nou pa janm tande m ap pale Anèl Delizè mal, sa p ap janm fèt. M pa rayi okenn moun. Lè m te atis, m te di m pa t nan Aristid, sa se vre, m te di sa. Kou m rive prezidan, m al kay Aristid, m rive. Mon cher Jean Bertrand, comment tu vas, mon cher? Li di, msye, je ne t'aimais pas avant, non, m pa t renmen w ditou. Chalmas, ala kote gen koze, papa. M di m ou mèt rilaks Titid. Jodi a e prezidan m ye, ki vle di m se prezidan w tou, ou mèt poze, jodi a e nèg pa w ki bò kote w. Titid di m te wè sa nan ou, tu es un bon bagay. Antouka, pou m tounen sou sa m t ap di a, de 2011 a 2016, m pa t fè mizik. 2016, m tounen, epi m ap jwe konpa, epi gen moun ki di, a! Lè prezidan an pa t la, lè prezidan an pa t la, lè prezidan an pa t la, lou. Yeah. M bezwen yon motherfucker la vin sou podium nan vin danse avè m. Kiyès sa? Kiyès, kiyès sa, kiyès sa, kiyès? Non, atansyon, pa, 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 Jojo, chen an lage, Mika vin chèche 2 moun la mwen, yo vin fè pa, lè prezidan pa t la. Mika vin chèche 2 moun mwen. E pa bliye, m kwè TNH ap bay frijidè avèk moto. M ap gen pou m bay frijidè a moto tou, men fò m ale wi la, lè m poko rive men lè m rive fò m ale. Ebyen bon, ann tou kanpe, m mèt tou kanpe, m mèt tou kanpe kounye an, tou kanpe, tou kanpe, kanpe. Nou depase lè a, oubyen ou vle m bay prezidan pa t la? On dènye? Ok. Ou di. Kanpe djaz la, kanpe djaz la, kanpe djaz la. On pakèt mizik dous la, pakèt mizik dous n ap jwe la. Wè n ap jwe ti mizik dous la, ou gen enpresyon moun yo kanpe, gen nèg k apiye sou moun ki devan yo a, byen di nan mouda moun devan yo a. On pakèt blofè la, fò n fè atansyon. Lè w jwe mizik dous sa, moun yo pa an sekirite la. Gen bagay k ap fèt la ke w pa wè. E nou menm nou oblije in control. We must be in control. Yeah. M kontan wè nou wi. Men bandi a. E li wi. Bandi legal la. Legal paske n fè tout afè n legal. Tout afè n legal. Men bandi paske jan peyi sa ye la, gon rezo mafya k ap mache sou moun la, si w pa met grenn nan mouda w pou w kanpe anfas yo, y ap monte sou ou. Nou konnen yo. Bandi yo, nou konnen yo. Bandi ilegal yo. Bandi magouyè yo. Ti pyè sibvansyon. Nou konn moun sa yo. Ti pyè sibvansyon. Ti Lili. Ti Mona. Lòt jounal la. Hein? Si n pa veye yo. Pa gen youn ki di ann voye edikasyon gratis la monte. Jodi a tout te benyen cancel festival la. Yo cancel kanaval la. Yo di peyi a pa gen lopital, yo p ap fè kanaval. Bon, nou pa fè kanaval la, kot lopital la? N ap mande kote kòb la, kote lopital la to, kote lopital la, kote lopital la? Bann blofè. Si w bezwen fè yon lopital, antre nan bidjè lasante, pa al nan bidjè lakilti, paske kanaval, kilti se yon patrimwàn li ye. Yon peyi devlope avèk lasante, men l devlope avèk patrimwàn kiltirèl la tou, ok. Chak se yon zam. Touris enpòtan pou devlopman, sekirite enpòtan pou devlopman. Pa vin pran pòz w ap defann lopital pou fè ti afè pa w la. N ap veye w. M konn ki pwoblèm ou. M konn ki pwoblèm ou wi. Ti pèp la. M pa pè, madigra, m pa pè. M pa pè, madigra, m pa pè. M pa pè, madigra, m pa pè. M konn sa w genyen, m pa pè. M pa pè. M pa tande nou non. M pa pè. Madigra, m pa pè. Mwen konn sa w genyen, m pa pè. Pwoblèm nan, m pwoblèm nan. Ti dat la. Ti dat la. Ti dat la. Se sa k pwoblèm ti dat la. Pa menm sou sa. Ti dat la. Se sa yo pè. Ti dat la. Ki sa yo pè? Ti dat la. E sa yo pè? Ti dat la. Pa pè vòlè. Ti dat la. Pa pè madigra. Pa pè. Pa pè madigra. Se moun ou ye, pa pè. Se moun ou ye, pa pè. Konn sa w pè a wi, tande. Ti dat la, kisa ou pè? Ba ou tan. Lage nan mouda w. Pa menm sou sa. Mesye poze, mizik n ap jwe. Relax, relax, relax. Fè m tande, ou gen mizik bandi legal la la? N ap pran yon ti moso pou n ale, fò n lage. Festival la e pa pou nou li ye, fò n lage. Ban m yon ti bandi. Mizik, ann pran lòt mizik, ann pran lòt mizik. Ann pran lòt mizik. Ann pa janm bliye Ayiti nan tout sa n ap fè. Nan tout sa n ap fè, fò n sonje Ayiti. Se Ayiti ki manman nou. Pwoblèm nou se ke n souse tete manman nou twòp. Nou souse Ayiti twòp. Nou souse tete manman nou twòp. Fò nou bay Ayiti tou, fò nou envesti nan Ayiti, fò nou rete ann Ayiti. Gen anpil moun k al etidye. Sou gouvènman m nan, m voye anpil elèv etidye lòt bò. Yo tou ret lòt bò. Fò n tounen vin ede peyi nou. Lè nou voye nou bous n ale, fò n tounen. Peyi a bezwen nou. Ayiti pou Ayisyen. Ayisyen pou Ayiti. Ayiti! Ayiti! Arete, paske m gen anpil kontra. Kou m sot la, m gon avyon prive k ap tann mwen. Se pa avèk kòb nou konnen, e pa kòb, e pa kòb, bay kòb, kòb, kòb la. On avyon prive, se pa, e pa kòb la. Se on lòt kòb. E voye y ap voye chèche m. M se yon vedèt entènasyonal. M gen pou m pran avyon la a nan 30 minit, yon avyon prive k ap vin chèche m. M pral an Risi, m pral jwe pou yon fanm Vladimir Putin. M pral jwe pou li. Ban m yon ti vitès. Ou konn ki mizik m pral jwe pou li? Alò, se pa yon fanm Vladimir Putin envite m, non. Se yon mennaj Vladimir Putin ke m ap tcheke. Paske ou konnen prezidan pou prezidan, pa gen ti peyi, pa gen gwo peyi. Vladimir se yon prezidan, m se yon prezidan tou. Misye gen yon fanm, misye gen yon fanm. Vladimir Putin konprann se li k chèlbè sèlman. Se li k chèlbè. Epi, lè m rive an Risi, epi m rankontre Vladimir, epi Vladimir konsa l ap parèt. Epi mwen menm se parèt konsa, e m pa benyen di nou, epi yo anonse le président d'Haïti, m parèt. Epi fanm nan di, oh, di shit, how man, hey, baka to, ho, ho, chia. M di, kisa l di la? Fanm nan di, gad yon prezidan fucking sexy. Epi m di, bon, m fè yon ti pale avè l, m pran telefòn li, apre fèt la la, m gon avyon prive. Ou konn se fanm Vladimir li ye, so l gen kòb nan men l. So l voye yon avyon pou mwen, m pral chante yon mizik pou li. Ban m ti mizik li a. Ban m ti vitès.